Hello guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine. Timoun, mwen pote brunch lan pou nou, mwen te di nou. So, sa se mwen ki te ap achte bagay pou mwen prepare brunch lan. Sa se yon pen mwen achte ki vrèman bon. Lè mwen scanne nan Yuka app lan, li vini 100% good. So, mwen toujou achte li pou, paske se sèl mwen ki manje l lakay mwen, moun lakay mwen pa renmen l. So, mwen achte lòt pen pou yo, mwen achte sa pou mwen. So, mwen te achte fig bannann, pòm, mwen gen melon paske m ap bezwen fè ji pou brunch lan natirèl. So, mwen gen kale, mwen konn mete nan smoothie, m ap bezwen fè dekorasyon tou. Epi m gen tomat lòt bò, mwen gen dlo kokoye, mwen gen bannann, nou konnen m p ap negosye bannann mwen, cherry tomatoes. Sa se yon vegan turkey ham. Epi mwen gen sitwon jòn mwen mete nan dlo, m ap fè mete nan ji an tou m pral fè an. Li kòmanse atake bagay dous yo. Mwen gen anana, mwen gen onions mwen te achte. Tou sa, sa se tout engredyan mwen achte. Mwen te gentan achte lòt bagay avan, ke mwen gentan genyen, mwen pa bezwen tout, mwen pa bezwen m pa achte paske mwen deja genyen, m te achte croissant tou. Mwen te gentan gen lòt bagay. Pifò engredyan m ta pral prepare brunch lan, mwen te gentan achte yo, ok? So, timoun, mwen dekouvri bannann nan, m p ap ba nou manti, mwen te achte bannann, ok? So, you want it? Ok? Take it and go outside. Go to your room. Thank you. So, mwen te achte bannann, timoun, ok? Paske mwen fè papita nan online store m nan pou vann, ki se www.libou.com, granola 42 cents. So, se sa, jan mwen wè la, sanble yo rèk, gwo grenn bannann epi yo rèk. So, tout moun lakay mwen renmen bannann, timoun mwen renmen bannann, epi mwen gen plizyè bagay mwen fè ak bannann. Ou ka bouyi l, ou ka fè bannann plezi, ou ka fè papita avè l, ou ka fè, mwen gen moun ki fè tankou wè Afriken yo fè l avèk yanm nan, ou ka fè l ak bannann tou. Sa yo rele, ki jan yo rele bagay sa? M bliye non l, timoun, ok? So, vwala, m t ap pran bannann, se nan aswè lè m vini, nan pita mwen te kòmanse fè dekorasyon, paske se mwen k ap fè manje nan maten. Mwen te make sure ke mwen fè ti aranjman m ap fè pou brunch lan depi nan lasware, epi le maten lè m li pase brunch lan se a 11h30, so depi 9h30 timoun, tout afè m te gentan prepare, ranje tab mwen set. Menm si moun yo te vini a 2h30, 3h, but te gentan prepare tout afè m pase mwen respekte lè. M te di 11h30, so depi 9h30, afè m te gentan prepare pou m al benyen, fè makeup mwen. Ou konnen, fò m fè kò a bèl tou, so m fin bouyi tout bagay sa yo, fò m ta fè m santi bon, fè m pwòp, fè m fre, fè m bèl, ok? Menm ke m deja bèl, but m mete sou bote a. Vwala. Sa se yon ti bagay mwen te achte, timoun. Gade sa ou bezwen lè w ap fè brunch, party. Pa tann se lè w bezwen yo, timoun. N ap jwenn sa yo nan Burlington, Ross, Marshalls, TJ Maxx, At Home, Home Goods. So, n ap jwenn sa yo tout kote. Epi sa, m pa t ka jwenn li tout kote m te pase nan dènyè minit. Mwen gade nan Amazon, mwen wè l p ap gentan vini. Epi m kou al nan Walmart, mwen wè te rete de grenn. Epi mwen peze, mwen tou pran sa, m peze, m peze, m mete l anba zong mwen, m vin lakay avè l. Ok? So, m kwè l te vini, m bliye, m t ap achte yon bann bagay timoun, m pa ka di nou exactly konbyen kòb li te vini. But n ap jwenn yo nan kote m di w nan Burlington, Ross, Marshalls, TJ Maxx, At Home, Home Goods, and Ross, ok? So, se konsa li vini, mwen ouvè li, m pral montre li devan nou an la ki vrèman senp, ok? Nenpòt timoun piti, menm ti fi m nan ka monte sa paske li vrèman senp, ok? So, m ap monte li off camera because m p ap gentan fè tout bagay yo devan nou pou nou. Pou videyo a deja 27 minit monte. So, yeah. M ap ranje li, timoun. Jan m di nou, li trè fasil pou ranje lè w ap fè brunch. M pa konnen si yon moun konnen kijan yo di an kreyòl brunch, ou ka mete li anba oubyen si se menm non sa m pa konnen. So, ekri li anba pou moun ka konnen de kisa m ap pale. M ka di brunch lan se antre dejene e, I mean, between breakfast and lunch. Ok? So, nan brunch lan, w ap jwenn bagay pou breakfast e also w ap jwenn bagay pou dejene ladan. So, si m byen esplike l, se konsa m ka esplike l. W ap jwenn tankou mwen menm, mwen te gen mac and cheese, mwen te gen potato salad. Tankou bagay pou lunch mwen te mac and cheese, potato salad, and yon diri avèk seafood, epi m te gen zèl poul. Ok? Epi lòt bagay yo, se te kwasan, m te gen fwi, m te gen, m te fè kònè, mwen te fè ti pate, mwen te bay, n ap pral gade tab lan pi devan timoun, lè m fin ranje jan l parèt trè bèl. Ouh, anfen timoun, m gade m di, oh, mwen ki fè tout sa? Ok. So, apre, mwen pral lave yo, paske pa bliye depi w achte yon bagay li tou nèf, ou sipoze lave l ni sèvi, kèlkeswa sa li ye, mwen toujou lave afè m anvan m sèvi avè l. Espesyalman se gès mwen pral sèvi ladan yo, so, mwen make sure ke yo pwòp, mwen garanti ke bagay mwen pwòp. So, m pral lave yo, mete yon tòchon pwòp kwizin pou yo seche sou li, epi siye yo avèk papye kwizin pou mwen ka ranje yo. Epi nan demen, lè m ap prepare brunch mwen pou tout afè m prè, paske pa bliye, m gentan konnen m Jacksonville, m pa Miami, m pa gen sè ki pou ede m, m pa gen zanmi, m pa have nobody. So, depi nan aswè, mwen set tout afè mwen, mwen ranje tout afè m, cheri, m gentan netwaye kwizin mwen, m fè space, paske, yo, you need space, ok? So, sa se mwen menm k ap lave bagay yo la, epi m pral mete yo poze. Pa bliye, mezanmi, mwen gen yon online store ki se Libou. Libou, n ap jwenn ni tout bagay ayisyen nou bezwen ladan. Online lan, online website lan se www.libou.com, www.libou.com, se la w ka plase tout order, tout bagay natirèl, òganik, tout pwodui ayisyen ou bezwen, snack, tout sa w ap jwenn li nan Libou. Sa se mwen ki te kòmanse ap ranje tab lan, timoun. M p ap ban nou manti. I feel the vibe, ok? So, fanm nan pa tèlman konn bouyi diri, li konn fè dekorasyon, li konn fè lòt ti bagay. Gen ti bagay mwen konn fè la, m pa rekòde yo paske yo pa fè pati avèk YouTube channel manje m nan. Mwen gen lòt channel bote mwen fè yo sou li, ok? So, kounye a mwen kòmanse ap aprann fè makeup, bagay, tout sa. So, timoun, m p ap ban nou manti. Fè zong, depi se yon bagay mwen ka aprann fè, m ouvè anndan kràn mwen, m aprann li. Paske tout sa w aprann, l ap bon pou ou kanmenm, ok? Sa se mwen ki ta pral fè chocolate cover, I mean, strawberry cover. M ta pral pran frèz, mete anndan chokola pou m fè ti bagay. Ti bagay snack, ti bagay m met sou tab la pou timoun yo. Paske se yon brunch pou timoun mwen ta fè, ok? So, si ou Jacksonville, ou ta renmen fè yon brunch, ou gen yon birthday party, any event, nou ka catering pou ou. So, ou kapab rele nou nan nimewo biznis lan, ekri nou nan nimewo WhatsApp biznis lan, ekri nou nan email biznis lan, pou kèlkeswa event ou gen, ou gen antèman, ou gen vire, ou gen whatever sa w ap fè, ou gen maryaj, ou gen yon birthday party, ou gen yon bagay w ap fè, yon sweet 16, ou bezwen yon bon manje ayisyen, ou bezwen yon bon repa, rele nou. Nou gen pate mori, aransò, vyann poul la, nou gen bèf la. Ou kapab rele nou, jan mwen di nou an, pou ka plase order. Nou vann yo pa douzèn, e nou gen also, nou gen yo online osi. Ou ka monte yo nan order douzèn pate, de douzèn pate, ou ka pran 6 mori, 6 aransò, ou ka pran 6 bèf, ou ka pran 6 poul, however you want it, ok? So, m ap fè nou konnen lè mwen nan North Miami, si nou bezwen plase order nou, si nou bezwen pate mori, pate poul, pate aransò, whatever sa nou bezwen, si n ap fè yon brunch, ok, nou ka fè m konnen, ok? Gen moun lè y ap fè brunch, yo lwe yon bèl suite, yo lwe yon bèl plas, you know, yo, anfen. So, mwen la, se pou nou m ap travay nan kominote ayisyèn nan, e m toujou di nou sa, pa gen anyen nou mande m, nou p ap ka jwenn li nan men m, e sèl tèt mwen nou p ap ka jwenn. Sa, nou p ap ka jwenn li vre. Ok, apre sa, tout sa m genyen se pou nou. Tout sa m genyen se pou nou. Ke ou rich, ke ou pòv, tout sa m genyen se pou ou. Ok? So, sa se tout engredyan m pral use. M ta pral fè yon diri avèk seafood. So, mwen gen zonyon la, mwen gen kokoye, mwen gen piman dous lòt bò an, mwen genyen siv oubyen pwawo sa w genyen, sa se sitwon pou m al prije nan seafood mwen. Nou ka wè li mele la, li gen yon pakèt fruits de mer ladan timoun li ki vrèman bon. E manje sa tou, diri sa, nou konnen, m pa byen pale. Ok, depi nou tande seafood, nou konn kisa l ye, ok? Seafood. Ok, timoun, se pa sa nou vin fè la, ok? E granmoun nou vin konprann. So, m ap rache tout bagay mwen yo. Pa bliye jan m t ap di nou avan, m toujou pran ti tan sa lè m ap fè videyo pou mwen, pran ti tan sa lè m ap fè videyo pou mwen, tankou, pale nou de ki moun mwen ye, kisa m gen, kisa m ofri nan kominote ayisyèn nan. Mwen gen yon online store, jan m t ap di nou avan, ki se Libou, www.libou.com. So, ou kapab, kèlkeswa sa w bezwen, kokiyòl, papita, tablèt kokoye, tablèt pistach, tablèt nwa, diri chela, papita, What else? Kremas ayisyen, likè ayisyen, kisa m pa di? Manba ayisyen, konfiti anana. Lè nan sezon, nou konn gen konfiti pwachadèk, but pa toutan. Nou konn gen konfiti blueberry ki vrèman bon, ok? So, nou gen lòt bagay nou vann, nou gen yon jar opener la, ou ka ouvè, kòmanse sou boutèy dlo avèk tout lòt boutèy ki nan kizin ou, ou ka ouvè l avè l trè fasil. Li sèlman pou semèn sa, m mete l 18 dola. Akoz de Mother's Day lan, fèt dè mè ayisyen, fèt dè mè ayisyen an, mwen tou kite l, teren an vale nèt, m kite l 18 dola. So, pandan m ap pale avè w anba la, w ap wè shop mwen ki konekte avèk YouTube mwen an, ki se Libou. W ap klike sou, li di jar opener, li sèlman 18 dola 99. W ap klike sou li, l ap voye w dirèkteman nan website la kote pou al peye l pou achte l. E lè ou achte l, ou gen yon bagay free, yon anti-fog pou mete nan machin ou. Epi anti-fog la, non sèlman li free, li vini avèk de. Sa vle di ou ka ba mari w youn, ka ba madanm ou youn pou pwoteje w. Tankou si gen foggy, si lapli ap tonbe, pou ka toujou safety, ok, nou konnen. So, li ap la, ok, sa se yon ti pwa, peti pwa m pral mete, yon peti pwa m pral mete, I mean, sa yo rele, green beans, so m pral mete li nan diri an, sou seafood la, ok. So, kounye a la, mwen depoze zonyon, piman, mwen depoze pwawo, oubyen si sa w gen, epi ou gen ti lay fre tou ou ka mete, epi m pral depoze yon ti kiyè epis ayisyen mwen prepare pou m mete ladan. So, jan mwen di nou an, se konsa, n ap jwenn jar opener a sou website mwen ki se www.libou.com. Epi nou gen lòt ti bagay ankò ou ka, lè w antre anndan ou ka jwenn. Men nou plis fokis nan domèn manje, snack, tout sa, paske gen anpil snack. Mwen gen yon chip kounye a mwen kreye. Chip la vrèman bon, timoun, li crispy, li vrèman bon. Se yon homemade, se mwen menm ki kreye li. Mwen fèk lage brand sa nan Libou. E depi se moun ki achte, m tou lage yon sachè anndan bwat ou, yo renmen l. So, m prije sitwon nan seafood mwen, m pral lage seafood mwen nan ladan la, mete kokoye, kite kokoye a toufe avèk pwa, paske sekrè pou diri a pa gen gou rak, gou kokoye an, gou w ap manje, on dirè se gou kokoye a, fò l byen kuit nan pwa, fò l byen toufe l pou li bagay, ok? So, epi timoun, sa m t ap di nou ankò, paske videyo a long, fò nou pale, pa vre? Ok? So, jan mwen di nou an, si ou Jacksonville ou gen yon event w ap fè, m ka di se dènye semèn pou book because I might not be here. M ka pa la pou tout rès jen an. Paske m gen bagay pou m al fokis nan tèt pa m, m gen bagay pou m pandan vakans la, pou m travay sou tèt mwen, e menm YouTube nou ka pa vin wè m vrèman vin poste because I will be busy. Ok, m pral yon ti jan busy because gen de pafwa fò m pran ti tan pou tèt mwen, pou, don't play with me, ok? So pou m pran ti tan pou tèt mwen, timoun, paske lè w se manman, lekòl, ou busy, lè vakans, you know, gen ti bagay ou sipoze fè, fokis nan tèt ou, gen bagay ou sipoze fè pou ou, timoun. Sorry, m te gen yon pate anba fou an, m t al tcheke li. So, vwala, mwen mete piman dous, m pike jiwòf ki ba manje bon gou. Epi mwen pran yon moso kokoye, m lage nan, sa se yon sèl mwen use ki vrèman bon, timoun, mwen lage yon bout kokoye. Sa m pral fè, m pral kite kokoye an pou li byen kuit, ok? Pou kokoye an, pou m toufe kokoye avèk seafood lan, avèk pwa, pou li byen kuit. Pa bliye, m ap mete yon ti safran ladan, safran ki bon. Si w se yon moun ki gen pwoblèm enflamasyon, so ou ka mete safran nan manje w. Timoun, m p ap ba nou manti, sa se yon chicken wings mwen t ap fè pou yon brunch lan tou. Epi mwen mete dlo, lè kokoye a fin toufe, m mete dlo diri an. M pa konnen sa k pase, timoun, depi souvan, lè m ap fè videyo, m toujou ap pale, si m ap fè ji, paske nou konnen, si moun follow channel mwen, nou konnen mwen pale anpil de, mwen toujou pale sou sante, fè de ji natirèl, anpil bagay m ap pote pou nou, m ap di mesye yo pa pran Viagra, pran ji sa, pran dis, pran tèl k ap bon pou nou, k ap afekte kè nou, paske pa bliye Viagra afekte kè w anpil. Si w al fè rechèch, w ap wè se pa yon grenn yo te fè pou sa, se yon grenn yo te fè pou moun ki te gen pwoblèm kè, ki ede w, tankou pou sa kè w bat pi byen, pou ponpe san, li pa yon grenn pou ap pede pran toutan, toutan san ou pa kòmsi malad e li gen side effect, ok? So, timoun, lè mwen vin la, m aprann yon nouvèl maten, m vrèman tris, se yon moun, m konn al kote yon zanmi epi m konn pase, mwen wè mesye an, jèn gason ki ka nan trantèn, jèn gason, si w wè l, you know, jèn gason, epi, se yon moun m te toujou wè li vrèman gen ti pwa sou li, li gwo anpil, epi, mwen lè m di zanmi m nan konsa, Timoun, sa li di, la, rete tou pre bagay epi maten, m pran nouvèl, li di m, gon moun ki mouri nan apatman m nan, m di, oh, li di, what? M di, kisa? Li di, entèl mouri. M di, what, kisa l genyen? Li stroke. W ap gade mesye sa, byen fre, figi l byen bèl, byen jèn. Gade kijan l jis rete l tonbe yon maladi, konsa, li jis tonbe stroke lage l atè, li mouri. Sa m ap di w moun, ke w gwo, ke w piti, gen moun ki piti, kò w, gen yon bagay yo rele grès anndan w. Gen moun ki pa kenbe grès la deyò, kenbe grès la anndan. Menm lè n ap fè de manje ayisyen, ti bagay nou, toujou fè ji, bagay natirèl. Men gen bagay mwen montre nou la, m ap fè sou chanèl la, se pa jwèt yo ye, yo bon pou nou. Yo ede nou debloke grès nan kè nou. Gen yon bagay mwen te fè avèk pèsi, bagay mwen te montre w kijan pou netwaye fwa w. Mezanmi, wè chanèl YouTube sa, m konnen gen moun ki ka pran, ki di, oh, ou pale anpil, ou. E gen yon dam, gen yon moun ki te di sa, li di, wè, Ayisyen poko prè pou ou. Menm jan w ap fè manje ayisyen, w ap fè de ji, de bagay, w ap pale, w ap bagay, yo poko prè pou ou. Gen anpil nan yo ki poko prè pou ou. Gen ki prè wi, men gen anpil Ayisyen ki poko prè pou YouTube channel sa. Ou poko ka grandi, yo poko prè pou ou. Poze w. E m konprann sa. Lè m ap pale timoun, se pa anpil mwen pale. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen chak grenn moun k ap gade m. M ta renmen la pou m ap fè bèl ti brunch pou nou konsa, pou nou la, you know, but fò nou jere sante a, ok? E daprè sa m aprann, li te nan kay pou kò l, li pa t gen madanm, li te ka gen girlfriend, bagay konsa. Yo, lè w gen yon fanm ki nan kay avè w, yon fi ki konprann, ki konn k ap jere sa w manje, k ap fè makèt, k ap veye, k ap gade pou l pa achte nenpòt lwil pou l bouyi manje ba ou, k ap veye ki lè pou manje, k ap bagay. Yo, se pi, m toujou di moun sa, moun ki ap ba w manje, k ap met manje anndan bouch ou, se gwo bagay. Tankou, moun sa ka tiye w, li ka ba w lavi, apre Bondye. Paske se li menm ki ba w manje. Paske manje se nouriti, se bagay ki fè w viv. San manje ou pa ka viv. Ok? So m toujou di nou sa, pran de prekosyon a sa ki pral anndan vant nou. M konnen ti bouch lan gou. Ok? Ou konnen w fè sik, ou konnen w fè tansyon, ou konnen w gen tout vye maladi, men tout bagay bon nan bouch ou. Dounòt lan poko leve ak kafe avèk gwo bagay dous se li w ap bwè. Ou konprann? Faites attention mes amours, m renmen nou anpil. M pa ta swete pou tande yon grenn nan nou gen yon pwoblèm. M pa ta swete pou tande yon grenn nan nou fè stroke oubyen bagay rive nou. M renmen nou anpil. Sa se ze an. Sa m pral fè ze an, m pral use mol yo konn fè gato cupcake yo, m ap mete l ladan tankou se brunch pou chak moun k ap pran ka just pran ti kòp oubyen pran ti bagay, pran youn yo manje si yo vle. Ok, se konsa m prepare paske se brunch. Paske lè w ap fè brunch gen yon jan ou fè prepare bagay yo pou moun yo just pran mete nan plat paske se serve yourself, ou just pran mete nan plat ou, ok. Donk, ka wè ki lè l ye la, m t ap montre nou lè a 9 è edmi, tout bagay mwen prèske prè. M pral prepare ti cocktail sa ki pa gen alkòl paske m ap gen timoun nan bagay lan, se te ji doranj, m mete ti, m koupe ti zoranj, m koupe ti frèz, mwen mete, m rache ti melon, m lage ladan, m mete glas, li te vrèman bon timoun. Epi m te gen yon lòt drink mwen te fè ankò, m mete ranje sou tab la pou dekorasyon ki te vrèman bèl. Epi lè moun ki ka bwè alkòl vini, yo just vide chanpay oubyen yo vide whatever kleren yo vle ladan pou yo enjoy yo, ok? So, lè m te pran nouvèl la, timoun sa te vrèman fè m mal, and m p ap ba nou manti. M se yon moun m tèlman renmen moun, m tèlman sansib pou sante moun. E sa fè nan plis fason moun ka fè kè m fè mal, se lè w di m ou kòmsi ou malad oubyen ou di, oh, m gen yon bagay. Depi yon moun di m li grangou, li malad, bon, ou touye m frèt, because sa yo, yo just antre nan, yo frape m yon lòt jan. I don't know, you hit me like so deep. Lè moun di m ou malad oubyen ou grangou. Wow. So vwala, sa se kònè mwen te prepare ground beef, mwen mete, sa se mwen k ap simen ti bagay sou li, but mwen te wè li te, plat la te twò gwo pou li, mwen t al fin mete kònè yo, epi m ranje l nan yon lòt plat ki pi piti, pou te ka ranje pi bèl sou tab la, ok? E m p ap ba w manti, kònè yo pa rete menm timoun kòm granmoun manje kònè yo, bon timoun. Ground beef la gen bon ti piman, li byen, ooh. Premye fwa m te fè kònè, m p ap ba nou manti, li te gwo gwo anpil, fwa sa m fè l piti because se bagay timoun m ap fè, ok? Pa bliye timoun, si nou renmen sa m ap fè a, pase abòne e pataje chanèl la. Mete yon kòmantè. Peze ti klòch la lè m lage yon videyo pou se premye moun ki gade l. Sèl fason nou ka di w mèsi, se kreye plis content pou ou, kreye plis videyo pou ou, mennen plis ji pou ou. Lè nou jwenn yon bagay ki bon pou sante, ki bon pou maladi, nou vin la nou pataje l avè w. Ok? Se sèl fason sa nou ka di w mèsi. Ou menm ki nan fanmi an depi lontan, nou vrèman apresye sa. M te pwomèt ou m ap pote brunch lan pou ou, e vwala, mwen pote brunch lan pou nou. Pwomèt se dèt, mwen pote l pou nou. Mwen pran san m, mwen pran tan m, menm si m te prese, m pa t ka rekòde tout evènman, men m te rekòde yon ti pati. M ap fè dekorasyon, m ap fè manje, m ap dis, m ap dat, m ap fè kè timoun, ok? So, mwen degaje m, mwen te fè tout bagay sa yo, timoun p ap ba nou manti. E men kijan final. Wi, mes amours, se te konsa, mwen te fini acheve tout bagay yo, m p ap ba nou manti, li te pran m, li pa t pran m anpil tan, because nou te ka wè nan premye pati videyo a kote mwen t ap montre nou jan m te set tab la. Sa se waffle m t ap fè. Lè m gade m wè tab la manke yon bagay, m di, m pa gen timoun, timoun renmen ti bagay sa yo. Oh non, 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 cheri. M retounen m al nan kwizin nan, m al prepare l, paske m pa t vle prepare l tankou pou l te gentan frèt. M te vle prepare l pandan guest mwen ap vini, so mwen te fè li à la dernière minute, ok. So, lè w gen yon timoun ki degaje l lekòl li trè byen, oubyen w gen yon timoun, sou paran ayisyen nou yo, mwen konnen nou vrèman bagay, so, depi timoun nan fè kè w kontan, fè kè l kontan tou. Montre l ke l gen valè nan zye w, montre l ke ou renmen l, di l ou renmen l chak jou. Mwen, se bagay mwen toujou di timoun mwen, mwen bo yo, mwen di yo mwen renmen yo, mwen tout, mwen, ou konprann? So, m toujou fè sa, ok? So, m te vle fè l plezi an, apre seremoni li, seremoni l lan te jedi, m di, you know what, m ap fè yon ti get together la, li gen ti zanmi l la, m di m ap fè yon ti brunch pou li, li te vrèman kontan. Li apresye sa, se yon timoun, m sou ba l yon candy, li kontan. Sa fè m renmen fè event pou li, m renmen fè ti bagay pou li, paske nenpòt sa w ba li, li kontan, ok? So, mezanmi, pa bliye jan mwen di nou an, nou gen yon sèl vi pou nou viv. Ou wè jodi ou pa konn demen, e sa fè mwen toujou ba tout moun mwen jwenn kontre sou chemen m lanmou. Kèlkeswa se yon jou ou jwenn ou wè yon moun sou chemen, pafwa ou gen dwa wè yon moun, ou just salye l, ou di l bonjou oubyen ou pa konnen si se dènye bagay ou t ap ba moun, ou pa konnen si se dènye fwa ou t ap wè moun nan. Gade jan m ap di nou, mesye an, m konn pase, m di, hi, how you doing? Li pase, m di, kòman m ye? Epi m antre, m salye l, epi se dènye fwa m t ap wè l. Se pa kòmsi, you know, se yon moun mwen te konnen, but lè m pran nouvèl la, yon jèn menm jan avè m, sa fè m mal. E dat pa twò lontan la, gen yon jèn m konnen, 35 an, ki tonbe avèk menm maladi sa. Lè yo kouri, se kouri al fè operasyon fann tèt li pou san te gentan gonfle, chok lan gen. Se chok lan pa bliye, lè l pran, premye kote li atake se sèvo. So, yo kouri ale, bagay pou san ka koule, si san pa t koule, bagay li ta pral ba l plis pwoblèm. Gen grann mwen ki te fè tansyon, lè li tonbe, doktè te di gon venn dèyè tèt li k ap koule san, alamit ke venn nan fin koule san, l ap mouri. Vrèman vre, lè venn nan te fin koule san, li mouri. So, mezanmi, lè m vin la m ap pale, m renmen nou anpil e m pa ta renmen anyen rive nou, ni pitit nou, ni fanmi nou, ni mari nou, ni madanm nou. Mwen pran chanèl sa, mwen fè manje ayisyen, men si w moun ki gade m byen, m fè ji, m fè yon pakèt resèt. Depi se bagay ki natirèl, ki bon pou sante w, mwen vin la, mwen ba ou l. E lè m ap ba ou l, mwen pèdi tan, m fè de rechèch, m ap di w, men poukisa l bon. Men si w gen tèl maladi sou fò w pa ka pran l, al pale a doktè w sou bagay, ou konprann? Mwen toujou la pou nou, mes amours. Ti tan sa yo, lè w ap fè ti bagay sa ou bezwen pase an fanmi w, gen seri de bagay fò w fè. Sa se mwen ki t ap lave veso, mezanmi, netwaye. M fin fè tout bagay sa yo depi m leve a 5 è edmi, bay 9 è edmi, tout afè m prepare, fanm a 10 dwèt, fanm pwòp. Ok, m pa di m fatige, m tou clean up, tou netwaye, fò m fè tout afè m. Lè guest mwen vini, kay mwen pwòp, kay mwen santi bon, epi brunch is on point. Ok, so, vwala mes amours, sa se mwen ki t ap ba li la, domay. Manje tout bagay, e vwala, men kijan tout bagay te set, ok? Tab mwen ranje, kwizin mwen pwòp, e m gen, m ta pral pran, paske se sèvitè tou, m ta pral pran kiyè, asyèt, bagay ki te lòt bò, pou mwen fin ranje, fin mete, epi lè guest mwen vini pou yo, ok, ok? Mwen menm, vi m vin sou tè a, se pou m fè moun kontan, fè moun happy, met lajwa nan kè moun, tout sa m ka fè pou m fè, e premyèman m reyalize, si w pa fè tèt ou happy, si w pa renmen tèt ou, w p ap ka renmen lòt moun. M aprann renmen tèt mwen, m aprann viv pou kò m, m aprann loneliness, it's okay. It's okay to be lonely, it's okay pou pa gen zanmi, it's okay si w rete yon kote pou kò w, pa gen fanmi, ou pa gen zanmi avè w, it's okay, ok? E pa lemonn ki fini. Aprann lè yon moun, aprann viv pou kò w. Si toutan w ap rele yon moun, w ap text li yon jou, de jou, wè l pa rele w, l pa text ou, bay vag. Toutan se ou k ap fè premye pa, toutan se ou k ap fè premye call lan, non. Eseye pa fè l yon jou pou wè si moun sa renmen w. M garanti w, al sou telefòn ou, gen moun ou konn ap ekri, rele, pa rele yo pou yon mwa, gade pou wè si y ap rele w. Pa rele pou yon 2 mwa, gade pou wè si y ap rele w. Ou pa t janm te gen zanmi, ou pa t janm te gen fanmi vre. Reyalize sa nan tèt ou. Ou te ka mouri, yo pa konnen. Ok? Renmen tèt ou. Ou wè si w ale jodi an, se ou k ap pèdi. Ok? Renmen tèt nou, mezanmi. M renmen nou anpil. Mwen, m di nou sa, m ap la pou nou. Ok, toutan Bondye mete m sou tè a, m ap viv, m ap toujou vin la, n ap wè, m ap pale avè nou, lè m gen konsèy, m ap pote pou nou. Konsèy pa lòt, sa nou vle pran, pran. Lè m fè resèt yo la, m fè jwe. Si nou vle pran yo, pran. Si nou pa vle pran yo, it's ok. Pa gen anyen ki mal nan sa, ok? Ou pa fòse bourik bwè, ou fòse bourik bwè, janbe dlo, pa fòse l bwè dlo, paske lè janbe dlo a, se pou ou l ap bon. Lè bourik la bwè dlo a, e pou li l ap bon. Ok? So, vwala, timoun yo te kòmanse ap deguste ti manje yo la, mezanmi. M te renmen jan bagay yo te pase e m te vrèman satisfè. M p ap ba nou manti, m te gen lòt videyo prive m te fè kote timoun yo te ladan, y ap danse, y ap enjoy yo. M pa ka poste yo la paske se videyo tankou timoun yo ladan. Sa se yon chanèl manje, m pa melanje pitit mwen sou sa. Ok, yo gen lòt bagay, chanèl pa yo, lòt afè pa yo. So, mwen pa melanje la avèk lòt bagay, ok? So, nou p ap ka wè sa yo. So, vwala timoun, men kijan bagay yo te ye la, m p ap ba nou manti. Bagay yo te bèl, te gen bagay, ok? So, mwen te kontan avèk nou, se zanmi pa nou Alissa Cuisine. Mwen renmen nou anpil, m pa konn kijan pou m di nou mwen renmen nou ankò. Si ou poko abòne, abòne, pataje. Si premye fwa w ap gade videyo sa, byenveni. Abòne, pataje, peze ti klòch lan. Lè nou lage yon videyo pou se premye moun ki gade l, mwen te kontan avè w e mwen di w mèsi dèske w te gade videyo a jiska lafen. Ok? So, m prale mezanmi. Videyo a long anpil, m p ap ba nou manti, li long. Ok, sa se mwen ki t ap pran ti bagay pou bwè la. M tèlman fatige. M vini, si nou wè videyo kote m gaga, ok, m gaga, m fatige. Vrèman non, m dòmi te prèske 1 è, prèske 2 zè di maten. Mwen leve a 5 è edmi. Depi m leve a, m kanpe sou pye m. Lè brunch fini pou m clean, pou m bagay. So, it was a lot. E m p ap di w, fanm nan gen fanm nan li. Wè m sèch la, m gen fanm nan mwen. M p ap ba nou manti. Mwen ka travay, ok? Especially when it's like food, trust me. I will never be tired. M ap kanpe, m ap fè tout bagay, ok? So, m ap fè baby shower, m kanpe sou de pye, m fè tout afè m. Baby shower m, wi, men gwosè boul vant mwen. M fè tout afè m. M fè manje, m fè tout afè m. Ok? Sè mwen konn ede m lè m Miami, l ban m kout men, but kounya la m pou kò m, ok? So, vwala, mezanmi, jis sa, mezanmi, ti djek sa tèlman bon sou bwè kleren, ou ka mete kleren ladan. Oh my God, it was so good and I love it. Timoun yo bwè l, yo renmen l, vwala. So, oh, mwen te kontan avèk nou, mes amours. Se konsa brunch lan te soti, mwen te pwomèt nou m ap pote tout bagay pou nou. E vwala, menm si m pa t ka rekòde tout bagay, you know, youn apre lòt, men at least mwen te fè efò. Mwen rekòde at least 27 minit pou m vin pote pataje avèk nou la, ok? So, pase yon bon jounen tout moun. Se te zanmi pa w Alissa Cuisine. Pa bliye abòne, pataje e ale nan Libou pou nou ka achte yon bagay.